pa pale anpil. E m te di komisè Lafontant, aprè 24 èdtan sa a, si Bab pa libere, mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste, m ap mete l toutouni sou tout sa m konnen l konn fè kòm koripsyon. M t ap. W ap denonse l? Denonse l nèt! Paske m ta pral di l 20 mil dola ameriken an li te pran an nan men yon moun pou l te bay yon moun pou yo te retire yon manda damne nan dosye Jovenel la, m konnen l. Se kiyès w ap pale avè l la? Mèt, m ap pale ak komisè an chèf la. M t ap mande l ti eksplikasyon. Komisè Lafontant, wi. A, m di w monchè, se mèt Caleb k ap pale, m di l nan radyo deja. M ta ba l 24 è tan, m pa konn nan pale anpil. Mèt Caleb pa janm pale anpil. Se mwen k Caleb Jean Baptiste, m pa janm nan blòf. Dayè si w wè m ka gen 700 avoka ki ban m ap kowòdone yon blòk, e paske yo konnen m p ap vann lit la. Avoka se bèt ki pi difisil, se pwofesyonèl ki pi difisil. Si w wè yo aksepte anviwon 700 ban m ap kowòdone, m pa nan blòf a moun. An jan komisè Lafontant ye la, li nan kòripsyon, daprè ou menm Mèt Caleb Jean Baptiste? Mwen jire sou tèt mwen Caleb Jean Baptiste di w wi, Jacques Lafontant nan koripsyon. Aprè 20 mil dola a. Mande l kote kay la li abite a nan Katalpa a ki bò l jwenn tè sa. Mande yon ekip lòt bagay ankò. Kòm 24 è tan poko rive, mwen liberasyon m vin chache, kòm 24 è tan poko rive, m ap tann. Ou gen bagay nan men w? Ki bagay? Mwen se yon vye ewo nan batay sa a, antanke kowòdonatè nasyonal blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo pou defann dwa moun. Sa vle di, lè w genyen 700 avoka ke w ap kowòdone atravè tout yon peyi, se pa yon bagay ki fasil. Lè a se yon manm nan blòk la, nou menm nou te di l, nou raple nou laprès, mwen te di nou, mwen pa nan akò san liberasyon prizonye politik yo avan. Lè Anèl te nan prizon, m te di fò m libere l. Lè Koutwa, Kilik, Abelson Gwo Nèg, Renal, tout nèg sa yo m te di fò m libere yo dabò. Lè m fin libere yo, nèg yo vle m kontinye siyen akò ap ofri m gwo bagay, anbasadè, lòt bagay, pòs minis, m te di sa poko akò. Paske m te wè sa k pral rive a. Mwen te chwazi pa t siyen. Byenke yon ekip kamarad te ale, yo te soti pou asasine m, tiye m, pou pozisyon ke m te genyen an. Pozisyon pa siyen akò a. Jodi a, sa ki fè m mal, se Bab ki kontinye yon batay, ki t ap soufri, ki rete nan yon liy dwat. Se li menm, menm de kamarad, jodi a, k ap jwi sou do Bab, se yo menm menm ki fè konplo arete Bab. Sa se rekonpans akò 11 septanm lan ou vle di? Se rekonpans lan. E se rekonpans Marjorie Michel ba Bab. Se rekonpans André Michel bay Bab. Se rekonpans Ricard Pierre bay Bab. Se rekonpans tout ansyen mesye ki nan blòk SDP kote m ta ka di André Michel ye a bay Bab. E se rekonpans moun tou ki pa t konprann yo pa t dwe siyen akò 11 septanm lan bay Bab. Mesye Bab se yon nèg ki gen karaktè. Dapre enfòmasyon nèg yo t al asasine Bab. Se Bondye ki fè ke bagay la pase konsa. Si w al pran yon moun a lè sa, lè l sot nan mobilizasyon, pandan l te nan tout pakou a, ou vini san manda, e pa touye ou t al tiye l, Bondye wè Bab poko ka mouri, fò Bab rete pou l kontinye batay la. On gwo deklarasyon w fè la wi Mèt Caleb. Mwen di w sa, ou konnen Mèt Caleb pa konn pè. Dayè nou konnen tout gwo deklarasyon m pran responsablite m pou m fè yo nan peyi a. E mwen di w, nèg yo ta. Se daprè fòm arestasyon an ki fè w wè ke yo ta pral asasine l, osinon e konnen w konnen menm yo ta pral asasine l? Marjorie Michel prè pou l asasine Bab. Marjorie Michel prè pou l asasine Bab. Paske Bab te di ke lè l te nan palè sou Preval, li te konn ap fè striktiz pou Preval. Deklarasyon sa Marjorie Michel di, tout tan Bab pa mouri li pap santi l alèz. E jodi a se arete l arete Bab. E lè nèg yo atribye Bab avèk bagay ki pase kay André Michel etc. Podyab Bab mesye. Bab se yon militan karaktè. Li pat prezan lè sa? Bab toujou nan tout mobilizasyon lari. Bab pa nèg Tomasen, Bab pa nèg laboul, sa Bab konn anlè laboul Tomasen? Se André Michel k ap byen viv. Se Marjorie Michel k ap viv nan bèl kay. Kisa Bab konnen? Bab se yon ti malere k ap viv nan geto a. Sa l konnen? Si w di m si Bab konn Lasalin, Gran Ravin, Tokyo, Site Solèy, m ap di w wi, men si w di Bab konn anlè a, m pa di w Bab pa konn kay gran nèg isi. Sa vle di li pa ta ka al fè al boule kay gran nèg isi. Nou menm nou klè, kòm nou pale ak komisè a, mwen te bay Lafontan, komisè Lafontan, nou tout te tande. Mwen pa pale anpil, m te ba l 24 èdtan. E nou tout te tande l. M pa janm pale anpil. M te ba l 24 èdtan pou Bab libere. Imedyatman. Non, men se lajistis. Ou ap pase lòd la, mèt la. Ou bay yon iltimatòm. Mwen te bay 24 èdtan.